Prezidan Nayib Bukele fè yon deklarasyon k ap fè anpil pale anpil nan mond lan. Sitou nan peyi ki gen anpil zak koripsyon yo. Prezidan Salvadò a di lè pa gen malandren k ap gaspiye lajan pèp, lajan pèp ka fè bèl bagay. Lè pa gen pa serye k ap detounen lajan pèp, lajan pèp ka fè de gwo bagay. Enben, pou l konkli, li di men sa lajan pèp kapab fè. Enben, tout moun wè ke nan ki nivo ke peyi Salvadò ap fleri nan moman m ap pale avè w la. Aprè ke li fin fè yon sezaryèn pou l mete sekirite nan peyi Salvadò, kote ke li kraze 7500 gang plat, sa yo p ap janm viv ankò, epi li arete plis de 56 mil gang, li met tout nan prizon. Peyi Salvadò, ki se yon peyi ki te sou alèt wouj, jodi an se youn nan peyi ki pi dous nan rejyon an. Sa k pase? Se volonte politik avèk sans patriyotik li kòm sitwayen salvadoryen. Ayisyen frè m sè m, mwen kontan pou m salye nou. Emisyon jodi a, se pa yon emisyon kote ke nou vin preche vyolans. Ditou! Lwen de la. Men nou vin pale avèk konsyans sitwayen, sitwayèn, ayisyen, ayisyèn. Nou vin pale natirèlman avèk lajenès ayisyèn pou ke yo pran responsabilite yo. E sa koz nou lanse nan yon kanpay pou le moman ke nou jwenn anpil moun ki deja kontakte nou, ke nou estime k ap pote rezilta, e n ap priye Bondye pou sa, paske nou estime ke fòk sitiyasyon an chanje, e li ka, li dwe chanje, e avèk Bondye, nou kwè ke n ap reyisi nan demach nou an. Nou pral pale de li toutalè. Rete nan konekte nan emisyon sa, paske se dènye liy dwat la nou pran la. E mwen di l, kèlkeswa le pri a peye, kèlkeswa le pri a peye, m ap envesti m nan batay sa a, nan lide pou n sove Ayiti. Paske fòk gen de jèn gason ki pou bay vi yo pou peyi yo, pou pèp yo, pou peyi yo sot nan sa ke l twouve l lan. Gen anpil pèp ki fè l. Gen anpil gason, gason kanson, fanm kanson nan ta ki fè l. Jean Jacques Dessalines, se 48 lane sèlman l te genyen. Ke nou tout ap pale de li jodi a. 48 lane sèlman l te genyen. Gade ki travay ke l fè. Gade kalite sakrifis ke l fè. Li ba w yon peyi. Jèn gason 48 lane ki mobilize tout lòt esklav pou revòlte kont krim ke yo te konn ap fè kont yo e pou yo rann tèt yo endepandan. Se 48 lane sèlman l te genyen. Sa vle di kisa? Se moun menm jan avè nou l te ye. Nou menm kòm jèn ki gen plis ke 30 an jodi a, an nou asime responsablite nou. Ou menm kòm jèn ki nan ventèn jodi a, asime responsablite w. Ou menm tou, ki petèt potko jwenn yon mouvman pou rantre tèt ou ki nan karantèn, sipòte yon mouvman solid. Ou menm frè m avèk sè m k ap soufri nan dyaspora a, ki nan 50 an, ki nan 60 an, ki nan 70 an, si w ka sipòte yon mouvman jèn kapab fè pou sove peyi a, an nou sipòte. E m deside rantre nan liy dwat la, e kèlkeswa le pri a peye, m di l, kèlkeswa le pri a peye, m ap envesti m nan sa, e sesi jiskobou. E se nan liy dwat la, se swa ke nou reyisi, oubyen nou pa egziste ditou antanke pèp. Yo ka di w gang, yo ka di w kriminèl, yo ka di w teworis, yo ka di w tout bagay. Men se pou peyi w, pou pèp ou, pou nasyon w. Desalin te pote tout chapo. Men an verite Bondye, li te rive ba w libète antanke pèp. Asime responsablite nou. Nou pral batay. Ankò yon fwa m salye nou. Alò, jan nou di li, jodi a nou pa vin ankouraje vyolans. Nou prepare tèks sa, n ap pataje l ansanm avè w, paske nou estime ke fòk nou reflechi pa rapò avèk sitiyasyon ke nou ye la. Paske lè w ap viv eta sa, ou pa pran ti tan pou reflechi antanke pèp, ou p ap janm ka sot nan sa. Enben nou, n ap reflechi chak jou sou pwoblèm peyi Dayiti a pou n gade kòman nou ta jwenn vrè fòmil lan pou vin avèk yon solisyon dirab, yon solisyon definitif pa rapò avèk pwoblèm ke n ap konnen yo. E definitivman, nou vin avèk koze a. Gen anpil kichòy k ap vini. Ann avanse. Jodi a nou pa vin preche vyolans. Nou pa vin mande kraze brize ditou. Nou pa jan de moun sa yo. Nou pa vin simen rayisman ditou. Okontrè, nou vin pale de yon solisyon. Nou vin pale de yon revolisyon konsyans. Yon revolisyon sitwayen. Yon revolisyon lapè kote chak Ayisyen kapab pran responsabilite yo devan listwa. Gen yon mesaj ki fè anpil moun reflechi. Lè genyen move jesyon, lè lajan pèp ap gaspiye, se pa sèlman lajan an ki pèdi. Men, natirèlman, se avni tout yon jenerasyon ki disparèt, ki pèdi, ki gaspiye. Wi. Lè lajan piblik la byen jere, ki bati lekòl, ki bati lopital, ki bati wout, ki bati inivèsite, ki mete sistèm elektrisite natirèlman, ki mete sekirite ak opòtinite pou lajenès, sa kreye, sa garanti lavni pou jenès la, pou peyi a. Lè li mal jere, se mizè, chomaj, ensekirite ak dezespwa ki pran plas lespwa. Ayisyen frè m sè m, se kesyon sa yo nou dwe poze tèt nou jodi a. Ki avni nou vle kite pou pitit nou yo demen? Ki kalite Ayiti nou vle konstwi jodi a oubyen demen, oubyen pou n kite pou demen? Fò n poze kesyon kòm jèn. Fò nou pran responsabilite nou kòm jèn. Ann avanse. Paske fò nou batay anpil. Nou pa ka kontinye konsidere sa kòm nòmal lè yon moun antre nan fonksyon piblik lan san gwo mwayen, moun nan rantre pòv nan fonksyon piblik lan, epi kèk mwa aprè, li parèt ak gwo kay, gwo machin blende, nèg ap parèt ak G-Wagon 300 konbyen mil dola ameriken tou blende, nèg ap parèt avèk yon gwo tèt bèf, ou konprann mwen, 180 mil dola ameriken tou blende, nèg ap parèt avèk, gade non, gwo machin tèt chaje, pakèt lajan tou blende. Ki kote peyi sa prale? Ayisyen frè m sè m. Fòk nou poze kesyon. Fòk nou egzije repons. Paske gen kesyon ki merite repons. Fò nou di l, fonksyon piblik lan pa dwe yon chemen pou nèg avèk fanm vin rich sou do pèp la. Sèvis piblik se yon responsabilite moral. Li pa yon privilèj ditou. Asime responsabilite nou. Se poutèt sa jenès ayisyen an dwe leve kanpe avèk sajès, byen si, petèt tou pou n leve kanpe, pou n bay de repons pwopòsyonèl pa rapò avèk kalite zak ke mesye yo komèt kont nou, pou n bay de repons pwopòsyonèl, pou nou atake yo jisteman a la wotè de sè zakt, paske zak yo se de zak malonèt ke yo ye. Nou pa ka ap detwi, nou pa ka kite yon ti klan delenkan ap detwi yon jenès nan nivo parèy. Lajenès, reveye nou, paske fò n leve kanpe. Pèp ayisyen, fò n goumen. Fò n goumen e fò n pran responsabilite nou. Nou mande plis transparans. Pa t gen deja, nou ka mande transparans. Nou mande plis rann kont. Nou mande plis jistis. Nou mande plis respè ak chak grenn goud ki soti nan pòch kontribyab yo. Paske l pa posib pou la dyaspora ayisyèn ap voye plis pase 4,2 milyon oubyen 5,2 milyon dola ameriken nan peyi Dayiti chak ane, epi pèsonn pa ka jwenn kot tras kòb sa yo pase. Ayisyen ap voye dola 50 chak jou nan peyi Dayiti. Nèg ap rich sou do dyaspora a, epi dyaspora pa ka jwenn lazi nan peyi sa a. Li pa ka vwayaje nan peyi sa a. Li pa ka konn kot kòb la pase. Menm kesyon li pa ka poze, vwa pou l ta jwenn repons. E lè l egzije de moun pou n ta poze kesyon, yo menm anvi elimine yo, detwi yo, trete yo de delenkan. Yo pa vle wè dyaspora a. Jodi a fò n egzije repons avèk yon ansanm de kesyon ki pa janm gen repons. E n ap egzije. Chanjman pa kòmanse ak zam. Men pa konsekan, nan yon kontèks parèy ke n ap viv antanke pèp, chanjman merite, enben, yon ti pikliz sou marinad la. Wi, chanjman mande yon ti pikliz sou marinad la. Lapè mande yon ti pikliz sou vyolans lan. Lapè mande yon ti pikliz. Lè w ap chèche, lè w ap chèche lapè nan yon klima ki ekstrèmeman danjere, enben natirèlman, li mande yon pikliz. Nan yon kontèks parèy, nou mande yon ti pikliz, nou mande yon ti piman. E nan lide pou n sove Ayiti, kèlkeswa le pri a peye, fò n fè pou n fò n prè pou n fè nenpòt bagay. E sa k fè, nou prè pou n kolabore avèk kèlkeswa Ayisyen ki prè pou sa chanje. Fò n goumen. Paske Ayiti pa ka kontinye konsa, mesye dam. E se plis ke revòltan. Ayisyen ap pran imilyasyon tout kote. Moun pa ka viv, mesye. Moun nan fin travay aletranje. Moun nan anvi al pase vye jou l nan peyi Dayiti. Li pa kapab. Men gon gwoup nèg ki kanpe la, k ap panse avèk branch trip yo, k ap konbat de moun k ap panse avèk tèt yo. E jodi a se malonèt. Fò n leve kanpe kont sa. Fò moun k ap panse avèk tèt yo leve kanpe pou n detwi konplètman de delenkan k ap panse avèk branch trip yo sèlman. Fò n leve kanpe. Jodi a nou p ap ka kite delenkan kontinye ap dirije nou. Nèg la pa ka panse avèk branch trip li pou ap kite l ap dirije dè milyon moun ki la pou panse avèk lespri yo. Atansyon! Se yon menas ke l ye. E jodi a mwen Bertho, antanke jèn gason ayisyen, ki deside met tèt mwen avèk tout frè n avèk sè nou yo, ki deside pou sa chanje, ki nan medya an liy natirèlman, pou nou fon sèl batay nan lide pou n sove peyi sa a. Paske Ayiti pa ka kontinye konsa. Lè w ap gade pou w wè, jèn kòmandan Kodio, jèn gason, ayayay mesye, nèg ap pèdi lavi l nan kondisyon parèy. Epi pou enstitisyon etatik la di ke li p ap pran chaj antèman l, alò pou l lage antèman l nan men pèp la. Se malonèt sa. Se mechanste sa. E se krim kont limanite. Alò pou jèn gason kontinye ap pèdi lavi yo nan kondisyon parèy, pou n kite sa ap kontinye. Nou di sa pa ka kontinye. Fò n leve kanpe kont sa. Fò n leve kanpe kont sa. Se sa k fè jodi a nou pran inisyativ pou nou jwenn 15 mil Ayisyen ki gen volonte pou kontribye pou n ede sa chanje. Fò nou fè yon bagay. Fò nou try yon dènye bagay. E se dènye liy dwat la ke nou dwe pran. Kèlkeswa le pri a peye. Yo ka sanksyone w, yo ka di tout bagay de ou, men yo pa pè. Se sèl Ayiti ke w genyen. Se pou li pou batay. Depi l gen lapè w ap viv byen. Fò n leve kanpe. Antanke Ayisyen. Jan n di li, chanjman pa ta dwe kòmanse avèk zam. Men se pa nan nenpòt klima. Lè w bezwen lapè, il faut que quelque part, ou antame yon pwosè de gè pou jwenn lapè, trankilite. E peyi an, lè sa la gen stabilite. N a di n sot nan gè, nou p ap janm tounen nan gè ankò. Atansyon! Chanjman kòmanse avèk konsyans. Nou eseye anpil, mesye yo pa gen konsyans. Li kòmanse avèk lè yon pèp deside, wi. Lè yon pèp deside li p ap aksepte koripsyon kòm nòmal ankò. Wi. Chanjman kòmanse lè sitwayen mande kesyon, poze kesyon, egzije repons. Wi. Li kòmanse, natirèlman, lè sitwayen yo deside pran responsabilite yo pou fè respekte dwa yo. Lè li kòm, alò, chanjman kòmanse apati de lè ke nèg la konnen ke si l ap defann dwa moun, men li pa ka la pou l ap touye moun. Chanjman kòmanse apati de la, lè nou pran konsyans. Wi. Li ekstrèmeman enpòtan. Swiv fason resous piblik yo ap depanse. Li ekstrèmeman enpòtan. Epi egzije enstitisyon solid ki aplike lalwa pou tout moun ki san patipri. Pou tout moun san patipri. Pou ke pa genyen fòs kote nan lajistis. La justice est une pour tous. La justice élève une nation. Pa gen pèsonn ki odesi de la lwa. Li ekstrèmeman enpòtan pou nou pale de sa. Si nou vle yon Ayiti ki gen devlopman, si nou vle yon Ayiti ki gen sekirite ak espwa, fòk nou chwazi chemen responsabilite, onètete ak patisipasyon sitwayen. Se pa yon batay kont moun vreman ke l ta dwe ye. Se yon batay pou bon jan gouvènans, wi. Pou transparans ak avni yon peyi, wi. Li ekstrèmeman enpòtan pou nou kontinye sou lanse sa a. E sa k koz jodi a nou di li plis ke enpòtan pou nou met tèt nou ansanm antanke pèp jodi a pou n di ke èske nou dwe kontinye rantre nan labim sa ke mesye ap rantre nou an? Paske apre asasina prezidan Jovenel Moïse, Ayiti plonje nan direksyon san bout. Men wè de jou an jou gon gwoup moun ki deside pou rantre l pi fon nan labim sa ke yo deside mete l la. Ayisyen frè m sè m, mwen pran kòm modèl jèn kapitèn Ibrahim Traoré, chèf de leta, prezidan de la tranzisyon nan peyi Burkina Faso. Pou m wè kòman yon jèn gason deside fon sakrifis avèk vi l pou peyi l e ke jodi a l ap sove pèp li. M wè ke nou menm nou se moun menm jan avè l. Nou se des êtres humains. Nou gen pye, nou gen ponyèt, nou gen tèt, nou gen zye, nou gen zòrèy. Nou kapab reflechi menm jan avè l. Kote entèlijans nou ye nou menm antanke Ayisyen? Kisa n ap fè? Jodi a mwen di, fòk nou leve kanpe. Fòk nou leve kanpe pou nou pran responsabilite nou. Fòk lajenès pran responsabilite yo pou yo di konsa ke èske l posib pou m anndan Pòtoprens lan la, pou m bezwen al Okap, pou m ap peye 518 dola ameriken pou m al Okap. Pou m ap peye 1036 dola ameriken pou m ale Okap tounen Pòtoprens. 1036 dola ameriken. Mesye, konbyen kòb yon moun ap touche kòm polisye? Yon polisye p ap menm touche 300 dola ameriken pa mwa. Men polisye sa, si l bezwen ale Okap, si l gon ijans la avèk fanmi l, si l bezwen ale Okap, l ap bezwen 1036 dola ameriken. Polisye sa ap bezwen prèske kòb 4 mwa travay pou l achte yon biyè davyon soti Pòtoprens pou l ale Okap. Kote konsyans nou ye kòm pèp? Alò nou aksepte pou n ap viv sa? Jodi a nou di fòk sa chanje. Gen anpil polisye ki tande premye emisyon ke n fè maten an. E m bat bravo pou yo. Je suis désolé m ap di l. Anpil bon polisye ki di m gason m, yo santi ke m manyen yon bagay la ki bon anpil. L ap cho, men kèlke pa, li gen pou l frèt pi devan. Yo di gason m, nou prè pou n ede w. Nou prè pou n ede w, nou prè pou n akonpanye w, men fòk bagay la pran chè, paske Ayiti frajil. Mwen konprann yo. Yo ta va di plis. Yo ta va di plis. Gen anpil polisye mezanmi ki tande emisyon an, ki renmen demach nou yo, ki renmen entèvansyon nou yo, ki renmen, kòmsi m ta di w diskou nou yo. Men kèlke pa, yo bezwen aksyon. Jodi a, nou antre nan yon wout kote ke se aksyon ke nou bezwen. Nan peyi Burkina Faso, Kapitèn Ibrahim Traoré deside fè yon seri de travay. Men li pa deside pran èd nan men kèlkeswa peyi. Li pa pran èd nan men peyi. Men sa k pase, se dyaspora boukinabe a ki wè ke prezidan Traoré gen volonte politik, li gen volonte pou l fè sa l bezwen fè yo, enben ou wè ke dyaspora boukinabe a, y ap kontribye pou yo ede revolisyon an abouti. Ayayay mesye! Prèske chak mwa, yo di men konbyen kòb ke nou resevwa nan men dyaspora a. Men pa bliye, kontèks pa nou an li pi frajil. Kapitèn Traoré deja pran pouvwa a pa lèzam. Jodi an, l ap fè revolisyon an. Paske pa bliye, gen priz di pouvwa, epi egzekite sa kote gen nan djakout ou, e se fè revolisyon an. Paske ou pral fè yon U-turn, kòmsi m ta di w, yon koup ou pral fè 90 degre fas avèk yon sistèm. Nou ap di sistèm nan, nou p ap kontinye nan direksyon sa a, n ap tounen otomatik. Lè sa a, fò gen pèp ou avè w, fò met kanson nan tay ou, fò di ke kontra k te gen yo n ap koupe yo, fò di ke wout ki pa t ap konstwi n ap konstwi yo, fò di ke lopital ki pa t genyen n ap pral konstwi yo, fò di ke n ap pral fè fòmasyon pou lajenès, n ap pral, kòmsi m ta di w, ankouraje jèn yo rantre lekòl, kenbe lekòl yo, Leta ap sipòte yo, lè sa a w ap fè yon revolisyon. E pral fè refòm an pwofondè nan enstitisyon etatik yo. Lè sa a pral poze kesyon tou e fè moun rann kont ki t ap fè move jesyon nan Leta a. Lè sa a se yon revolisyon manman penba. Nou menm nan kontèks pa nou an, nou pral fè yon revòlt ki pral abouti avèk yon revolisyon pou nou sove la Repiblik. E se sa k fè nan lide sa a, nou kwè ke li plis ke enpòtan pou nou di ou menm antanke Ayisyen, yon zanmi konn rele w, li konn gen pwoblèm, ou konn voye fon 500 dola fè l kado. Ou konn voye yon 250 dola fè l kado. Ou konn ale legliz, enben jisteman ou mete 500 dola ou 1000 dola nan yon anvlòp pou ofrand. Ok, ki son bon bagay. Enben jodi a nou vin di w ke, nou vin di w ke padon, li ekstrèmeman enpòtan pou nou antame yon demach ki ekstrèmeman enpòtan. N ap striktire, n ap kite de mesaj pou ou. E sa k fè nou mande w, si w gen volonte, deja rantre an kontak ansanm avè nou. Nou deja gen anpil moun ki rele nou. Nou deja mete non yo nan kaye sa a. Non sèlman ou rele nou nan telefòn nan, ou ba nou non nou, ou ba nou non ou, epi nou mete non w avèk nimewo telefòn ou kòm moun ki gen lide patisipe nan pwojè sa a. Ki sa l ye? Nou bezwen 15 mil Ayisyen. 15 mil konpatriyòt ayisyen. 15 mil konpatriyòt ayisyen. A 500 dola, w ap fè yon envestisman nan yon mouvman nan lide pou libere peyi w. Ou pa bezwen konnen. Nan lide pou libere peyi w. Operasyon pou libere peyi Dayiti. Fò n jwenn yon fon. Se sa ki feblès nou. Yon fon ki byen estriktire. Yon fon, jisteman, ki gen yon kontwòl. E nou deside. Nou deside paske fòk gon bagay. Mesye dam li pa posib. Nou lèd, nou sal tout kote nou pase y ap imilye nou paske jisteman nou pa gen dirijan. Fòk nou gen de moun ki responsab. Fòk nou gen de otorite ki kredib, ki pa wè lajan, ki renmen peyi a mesye dam. Nou bezwen Ayisyen ki renmen Ayiti, ki pou dirije Ayiti. Menm jan kapitèn Traoré renmen Burkina Faso e l ap dirije Burkina Faso. E fò n fè yon sakrifis, mesye dam. Paske bon moun yo la. Bon moun yo la. Men se delenkan k ap detwi moun de byen ki fè ke moun yo pè. Jodi a nou di fòk bon moun yo parèt o devan de la sèn. E nou deside pou n pran, pou n pran lamayòl, pou nou avanse. N ap jwenn anpil moun, gen anpil moun ki la. Ou ka pa renmen Guy Philippe, men fòk ou renmen liy li pran, fòk ou renmen pozisyon l lan, fòk ou renmen diskou l la, fòk ou sipòte diskou l la. An nou met men nan pat la. Paske mesye dam fòk nou gon fon pou nou soti peyi a nan sa. Paske m ap di nou sa trè byen. Lè pou mesye yo pran pouvwa, m te di l maten an, m ap redi l ankò. Lè pou mesye yo pran pouvwa an Ayiti, pou yo vòlò leta a, pou yo piye dola 50 ou a, pou yo pran 4.2 milyon oubyen 5 milyon, 5 milya dola ameriken ke w ap voye nan peyi Dayiti chak ane a. Sa yo fè? Yo alimante vyolans, yo envesti nan kraze brize, nan manifestasyon, nan touye moun, pou yo pran pouvwa a, pou yo ka siyen kontra, pou yo piye peyi a. Enben ou menm, ann fè yon konplo. Konplo pou liberasyon peyi Dayiti avèk, avèk vrè pitit Desalin, avèk de vrè konpatriyòt. Ann fè yon konplo, yon konplo pou nou sove peyi sa a. Mwen envite w nan yon konplo. Mwen konplo nou, nou konplo ki bon pou Ayiti, k ap bon pou peyi sa, k ap bon pou avni timoun nou yo. Nou konplo pou lajenès soti peyi a nan sa ke l twouve l lan. Mwen envite w nan konplo. Ou vle rantre nan konplo a, w ap ekri nou nan telefòn. W ap pami 15 mil Ayisyen ke nou bezwen an. 15 mil Ayisyen, sa bay yon sipò, se yon envestisman ke w ap fè pou libere peyi w nan konplo sa. W ap bezwen 500 dola ameriken. Ou ka pa ka bay li yon sèl kou. Ou ka bay li nan 5 mwa. Ou ka bay li nan 2 fwa, nan 3 fwa, nan 4 fwa. An nou bay li. An nou bay li. An nou sove peyi sa. An nou sove peyi sa. Paske gen twòp bagay k ap pase mal nan peyi sa, mesye. Mwen pale avèk yon zanmi, mesye, mesye dam. Zanmi an di m, Bèto, monchè, m pa janm pase yon jou m pa tande w. M toujou tande w. M tande lòt mesye dam yo tou. Men m ap di nou egzakteman tekstyèlman jan zanmi an di m. Misye di m, bwòdè, lè m ap tande w, ou pale pou mwen. Ou pale pou madanm li. Alò m ap pale li menm, li pale pou madanm mwen. Ou pale pou pitit mwen. Ou pale pou plan ke nou genyen pou peyi Dayiti. Se yon fanmi ki prepare pitit yo, jodi a pitit yo nan kolèj, epi misye di w konsa ke pitit yo petèt pral fonksyone fè biznis, men kote yo vle etabli yo, yo se moun Kòtdefè, m ap di l jan l ye. Kòtdefè. Men yo di Bèto, se Kòtdefè nou gen pou jal viv. Men fòk gen wout pou moun fonksyone. Paske lè m pale de wout Kòtdefè, Ozansapit, se 99 kilomèt ke l ye. Si nou ta ap fè l a 1 milyon dola ameriken, pa egzanp, si nou t ap gaspiye kòb, wi, n ap fè l 1 milyon dola ameriken, l ap koute 99 milyon dola ameriken. Se yon wout entènasyonal ke l ye. L ap soti Kòtdefè, l ap konekte avèk wout Pennela Lansapit. Paske mwen menm mwen soti Santo Domingo, m pase Pintoula, de Pintoula, mwen rantre Balawona. M rantre Balawona, de Balawona, m mache, m kòmsi m ap kouri machin bò yon lanmè, nan plèn pase nan Rakraje, men se wout swa, nan ti oto, pou m rive Pedernales, kole avèk Ansapit. Kote m ta prale? Jakmèl. Lè m rive, m mete ti machin nan Pedernales, epi sa w tande a tou, m fè pakou mwen, e avèk zanmi ki te vin chèche mwen, Ansapit. Nou ka devlope peyi a. Nou ka sove peyi a. Mwen sonje prezidan dominiken an, Luis Abinader, li te fè yon deklarasyon. Li di, Ayiti pa gon pwoblèm lajan. Se te yon rankont semanal ke l fè chak vandredi avèk pèp dominiken an. Yo t ap pale de sitiyasyon peyi Dayiti. E li t ap pale de èd ke yo t ap bay, swa 10 milyon oubyen 20 milyon dola ameriken ke Dominikani ap bay nan fòs represyon dè gang. Alò Dominikani ap bay lajan pou fòs represyon dè gang an Ayiti. Dominikani wi. Pou nou wi. Ann avanse. Petèt n a pale sou sa yon lòt lè. Men n ap remèsye yo pou sa. Ekoute. Prezidan dominiken an di, men Ayiti ke nou tout ap pale de li a, ki mal, ki mal la, èske nou konnen ke Ayiti pa gen pwoblèm lajan? Tout jounalis nan sal la te sezi. Misye te di wi, Ayiti pa gen pwoblèm lajan. Jounalis te di prezidan, men eksplike. Li di Ayiti gen pwoblèm moun k ap dirije l. Ayiti pa gen pwoblèm lajan. Ou konn sa k fè prezidan dominiken an di sa? Li di l paske tou senpleman, li wè volim lajan ke Ayisyen envesti an Dominikani soti 2020 pou rive 2023, soti 2023 pou rive 2025. Volim lajan. Bidyo sèlman envesti 1 milya dola ameriken lan imobilye sèlman. Bidyo. 1 milya de dola ameriken lan imobilye. Kounye a se pitit gason l, Reven Bidyo k ap envesti l, k ap jere lajan an. Èske se yon peche? Lajan pa oblije gen santiman, Yon biznisman pa gen santiman, ebyen l ka envesti lajan l kote l vle, kote l santi l anpè. Envesti lajan l. Men si nou te gen lapè, nou te gen estabilite, nou te gen yon leta ki responsab, Bidjo t ap envesti lajan sa nan peyi Dayiti. Menm si se an Ayiti l fè kòb la. Ou ka di Bidjo envesti kòmsi konplete nan kraze brize, se leta ki pa responsab, se politik la ki bay posibilite pou nèg yo kraze, si yo kraze. Fò n di l. Fò nou responsabilize premye gwoup moun yo pou n ka jwenn yon solisyon avèk pwoblèm nan. Li klè devan zye nou. Ayiti pa gon pwoblèm lajan. Ayiti gon pwoblèm moun k ap dirije l. E nou wè egzanp lan klè mesye dam. Aprè asasina prezidan Jovenel Moïse, 6, 7 jiyè 2021, nèg yo pran pouvwa 20 jiyè 2021. Men nou, 20 jiyè k ap vin la nou, alò 7 jiyè ki sot pase la, fè nou 5 an depi nèg yo pran, touye prezidan an. 20 jiyè k ap vin la, ap fè nou gen egzakteman 5 lane depi yo pran tèt peyi a. Ki rezilta? Nou gen pwoblèm moun k ap dirije n. Nou bezwen moun k ap dirije n. Swiv pou wè. Nan mitan nèg yo nan CPT. Garry Conille vini, li rale Dominique Dupuy kòm minis afè etranjè. Dominique Dupuy anndan pouvwa a. Ou wè ke l tras, ou wè ke ou santi gon volonte manifès lakay li pou ke sa chanje nan diplomasi a. Nou santi kèlke pa diplomasi a ap bouje, ou santi ke jisteman entènasyonal kòmanse wè nou yon lòt fason, ou santi l ap fè yon travay. Enben baw! Gang 100 vizyon k ap panse avèk twò kòd trip yo, sa w tande a tou, yo revoke l apre 4 mwa. Depi la diplomasi a an degraba. Nou gen yon pwoblèm moun k ap dirije n. Enben moun tankou Dominique Dupuy ki gen volonte, èske l oblije gen moun sou tèt li? Èske l oblije gen moun sou tèt li? Èske l oblije gen moun sou tèt li pou ap ba l lòd ki pou ka revoke l? Fòk nou ka fè yon bagay nan peyi sa a. Fòk nou chwazi moun ki moun, moun ki gen kouy, moun ki gen ren pou n sove peyi sa a, paske nou kapab. Men si toutotan ke nou kite se menm sistèm sa a, menm sistèm vòlè sa a, menm sistèm piyajè sa a, menm sistèm delenkan sa a ki nan tèt peyi a, se plis n ap rantre nan pwoblèm. Se sa k fè jodi a nou di l, an nou kole zepòl pou nou sove la repiblik, paske Ayiti kapab sove. Peyi an ka sove. Si m la m kòm jèn gason, m kòm jèn gason nan laj ke m ye la, m ap pale de Ayiti fason m ap pale de li an, vizyon ke m gen pou peyi sa a. E m gen, m si ke gen Ayisyen ki pi byen prepare pase m. Ki gen bon bagay pou peyi sa a. Men malerezman ki pè pale, oubyen ki pa gen ora ke m genyen. Imajine w. Si nou lanse yon konba pou nou sove la Repiblik epi n ap ramase konpetans ke Ayiti genyen de leksteryè pou n ap rantre nan peyi sa a pou vin bay kapasite ke yo genyen, n ap sove peyi a wi. N ap sove peyi a wi mesye dam. N ap sove peyi a. Mwen pwojè ke nou panse ke nou dwe genyen, dabò, Ayiti nan premye 6 mwa avèk yon moun ke nou mete atravè yon mouvman solid. 3 mwa, kraze bouda tout gang. Aprann ou a lese. Se swa ou remèt zam, oubyen ou mouri. 3 premye mwa. Nan 6 mwa, nou lanse yon enskripsyon. Yon enskripsyon pou 10 000 jèn nan chak depatman. Okap, Nò, 10 000 jèn. Plato Santral, Sant, 10 000 jèn. E Lwès, Pòtoprens, 10 000 jèn, sa fè 30 000. Nòdwès, Pòdepè, 10 000 jèn, sa fè 40 000. Nòdès, Fòlibète, 10 000 jèn, sa fè 50 000. Gonayiv, Latibonit, 10 000 jèn, sa fè 60 000. Nip, Miragwàn, 10 000 jèn, sa fè 70 000. Sidès, Jakmèl lakay mwen, 10 000 jèn, sa fè 80 000. Okay, depatman Sid, 10 000 jèn, sa fè 90 000 jèn, fanm kou gason. Grandans, Jeremi, 10 000 jèn, sa fè 100 000 jèn gason avèk fanm ki pral ka travay pou peyi yo, ki pral ka ede fanmi yo. Leta, si Leta kapab gen kòb pou l ap peye konpayi mèsenè 800 milyon de dola ameriken, ki sa k fè nou pa ka jwenn kòb pou nou peye 100 000 jèn nan peyi sa a pou yo sèvi peyi yo nan lame? Nou ka sove peyi a wi. Nou fon koperasyon militè. Nou mande yon sipò militè, e pa sipò finansye, lajan, manje, non, non! Nou vin kote prezidan Trump, nou pale ansanm avè l, nou di prezidan, nou bezwen sipò pou nou jwenn de fòmatè kòmsi pou fòme de jèn pou nou nan akademi militè nou. Se nan peyi nou pou pran fòmasyon. Paske mwen, m pa anvi fè jèn yo al pran fòmasyon aleksteryè. Se anndan peyi a pou nou fòme de patriyòt, pou yo konn sa yo rele dans nos rangs point de traître la, nan mitan n pa fèt pou gen trèt la. Pou nou fòme de jèn kad, pou nou gen enjenyè, pou nou gen moun ki fòme, kalifye. Nou tcheke sou Lachin. Nou di Lachin, nou pa bezwen manje nan men w. Nou pa bezwen lajan nan men w. Men sof ke nou bezwen fòme omwen yon 10 000 jèn pou nou nan kesyon bagay enjenyè, pou ka konstwi wout, pou ka konstwi bèl bilding kon w gen lakay ou yo. Èske w ap fè l pou nou? M mande w. N ale Larisi. Nou di Larisi mwen pwodui anpil zam. Mwen m bezwen jan nou yo konn pwodui, konn kòman pou yo pwodui mitrayèt tou. M pa nan kesyon bagay misil nikleyè, m pa mande w sa. Nou kòmanse fòme de jèn pou pwodui kalachnikòv tou, zam yo tou. Nou kapab. Yo gen tèt, nou gen tèt. Yo ka panse, nou ka panse. Nou bezwen konesans lan. Nou ka aprann li. An nou mande èd, y ap ba nou wi. Se konsa mond lan ye wi. Se koperasyon wi. An nou fòme jèn yo. Epi sa w tande a tou, lè nou rantre nan premye 12 mwa, nou di Leta, atravè ministè dè spò, nou chache yon moun ki renmen spò, ki konprann sa sa vle di spò an jeneral. Epi sa w tande a tou, nou pral, gade non, nou pral envesti nan domèn spò an jeneral pou nou sove lajenès, pou nou bay fasilite jèn ki pa gen non yo, fanmi ki pa gen non yo, pou nou fasilite yo pwodui de milyonè, de miltimilyonè. Nou ka pwodui anpil bèl foutbolè wi. Gade sa nou sot fè nan mondyal la la non. Nou, tande non. Nan mondyal nou nèke patisipe wi. Le monde entier fikse sou nou wi. Atansyon! Lòt peyi ap eksplwate jèn nou yo, epi nou pa prepare pou nou eksplwate yo. Nan bòks, n ap jwenn anpil jèn gason k ap prè pou pran kout pwen nan vizaj yo wi. E bay m te renmen lè m te piti wi, m te renmen l anpil wi. Kout pwen, kout pwen, m te renmen batay anpil. Men mwen m te aksyonè, m te aksyonè, yon nèg, m ka batay avè w la, epi son nèg a tou, ban m yon kout pwen, m pa fin konprann kout pwen, se wòch m pran, m fout yon wòch. M te gen sa kòm defo wi, m ap kase tèt, m kase anpil tèt. M te lage manman m, m te lage grann, granma m avèk manman m anpil pwoblèm, voye timoun lopital, m kase anpil tèt wi. M te kase anpil tèt lè m te lekòl, e pa fòt mwen. M se yon nèg kòmsi m ta di w, m yon ti jan bagay, kòmsi m gen gwo san. Epi ou ban m yon kou, sitou lè m wè w ba yon zanmi m kou, ou ba yon zanmi m kou, m pa t konn avè m annafè. Ou bay zanmi m kou, hey! Ou annafè Bèto. Ou bay zanmi m kou, zanmi m te dwe pi gran pase m wi, depi ou ba l kou papa m nan, ou annafè avèk Bèto. M pa konn kote m te jwenn bagay sa, m ap plede goumen pou moun, m ap plede goumen pou moun, kase tèt moun pou moun. M ap kase tèt pitit moun pou moun. E konsa m te ye lontan. E manman m te konn kale m pou sa, granma m te toujou di m, pa fè sa. Pa fè sa, plede goumen pou moun, kase tèt pitit moun. Bagay m te konn fè lontan wi, li pa bon, li pa bon. Fò nou pa kite timoun yo fè sa. Men m te konn fè l wi. M te konn fè li. Alò, nou dwe pran responsabilite nou antanke pèp.